fè, mwen sonje premye lèt la. So, tout lòt bagay lòt moun yo ap di, sesi ou sela, etsetera, se pa sa, ok? And si w Ayiti, ou vle pase wè koko m pa konnen, e yo pa kite moun vrèman rantre nan lopital yo, pa rapò avèk kowona, men nenpòt zanmi ou ta rankontre sou wout ou, jis fè mesaj la pase, di l aksyone l, al wè prèt koko, prèt koko pa gen, li malad but li pa mouri. Avèk tout lòt moun k ap di tout lòt bagay yo, m ap fè nou konnen yon ti bagay byen rapid. Prèt koko gen pitit, prèt koko gen bon zanmi, prèt koko gen manman, prèt koko gen aksyonè. Piga ankenn moun fè paj, si ke m wè gen moun ki gentan di m aksyonè, sou ki non pou tèl bagay, tèl sesi, tèl sela. Mwen pa la pou m ranmase anyen, anyen, anyen. Pèsòn moun, silvouplè. Pèsòn moun. Ok? So, paske nou gon bagay lakay nou, depi nou wè yon moun, kòm nou di prèt koko lèd, depi nou wè yon moun lèd, nou panse l san fanmi, nou panse l sòt, nou panse l tout bagay. Prèt koko se yon moun ki te sou Facebook la ansanm avè m, avè nou, n ap met plezi pou yon pakèt rezon pa rapò avèk sa anpil moun di, e jan anpil moun gade m. M kite sa tonbe, m bay vag a tout bagay, m koupe l. Totalman nou fè yon ti live, nou jis trip, nou chill. Ok, so, mwen la, fanmi prèt koko la, zanmi pwòch prèt koko la, zanmi fanmi an la, donk pèsòn moun silvouplè. Pèsòn moun. Tankou lòt jou m nan yon gwoup, m wè prèt koko gen 3 jou, mwen la 3 jou. E jodi a m resi vin la. Paske te gen yon zanmi m t adan nan yon gwoup, li di konsa ke, ah, prèt koko malad, aksyonè pral fè yon kòb, kòmsi prèt koko mouri, aksyonè pral fè GoFundMe, li pral leve yon kòb nan mouda prèt koko, prèt koko vle mouri, zafè. Sa te fè m mal e tris pou m wè jan Ayisyen inyoran. E gon pwovèb m toujou tande moun di si w pa ka bay pòv la pa kraze pyèl. Nou wè m pa fè bagay sosyal tèlman ankò, m pa bay timoun manje nan lari, bagay sa yo. M konsantre m sou tèt mwen. Lè prèt koko la, li gen pwoblèm. Nou wè kiyès ki parèt. Sonje tout timoun k ap sot lòt bò, k ap vini, sesi sela, lakay prèt koko, kiyès ki ap pil tenten, eksetera. Nou wè kiyès ki la? Aksyonè. Nou wè kiyès ki la? So, non sèlman moun wè prèt koko, fanmi l gentan pran chaj tout sa li gen pou l fè. E pa lopital jeneral yo lage l, epi yon ti doktè yo te sou kote prèt koko kote chanm li ap kontwole, e tankou se. Vwazen, fon ti, on bagay m ap fè la, fon ti bese mwen silvouplè. Chanm li ap kontwole tankou se yon mirè. Sètadi, anpil nan nou konn gade nou inyore. M pa konprann ki prèt koko konn la. L ap ban nou plezi, se tou nòmal. Menm jan atis la, li chante, li pèfòme, nou peye l èv li, nou peye l bal, nou peye l plis, nou peye l dat, nou achte albòm li. But nan ka prèt koko a, se te diferan, se yon moun ki la k ap swiv ansanm avè nou. Si nou fè yon jès avè l, sa vle di pou otan, moun nan se yon moun san fanmi, san bagay. Chak sa yo di pitit li la, manman l, pitit fi l. Ok? So, m pa kwè ankenn moun dwe pran ankenn woulib fè fo paj sou non m. Si ke gen moun k ap voye mande m sou ki non pou yo fè tèl bagay paske m pa ekri pèsòn moun. Ok? So, mwen menm mwen vin wè prèt koko la, m deplase avèk lajan pa m. Ok? M vin la premye sa m di pitit li, m di, kèlkilanswa bil nou te gentan peye, nou peye l. Kèlkilanswa sa k pou peye jodi a la, mwen m ap pran responsabilite m, m ap peye l. Sa byen fè mal, m vin la se te sèlman 5000 dola. 6000 dola, se te sèlman 6000 dola pou peye. 6000 dola pa anyen. Sou sa m wè kòm se sèl pitit li a ki avè l, e yon bagay nou pa konnen m ap di nou. M mèt di bagay. M mèt di pou pa kite bay. So, prèt koko se te semèn sa la li ta prale Sendomeng. Pitit li an fèmen kay pou li pou l pa al abite Sendomeng. So, malerezman, se nan semèn sa menm, m tonbe. Donk, m swete lòt semèn, m ap fè aranjman la pou avyon, pou ka voye l, paske kay li gentan fèmen, madanm, madanm li, madanm, bèlfi l, madanm pitit li gentan ale, al fè preparasyon, al retann yo. So, pitit la te la, l ap tann kèk kote pou yo ka al ansanm avèk li. Donk, e sa k rive, se lavi. E lavi di w ann ale, men l pa di w kote l ap mennen w. Epi, yes, that's it. Nou vin la, si te gen pou n te depanse 10, 15, nou t ap fè l paske se pèp Pòtoprens. Lè yo di pèp Pòtoprens, yo di aksyonè. E se ke nou tout konnen, silvouplè, kèlkelanswa moun ou ye a, pa sèvi a nou pou pran ankenn bagay pou pèp Pòtoprens. Ok, so, mwen te kwè se sèl mwen ki gen dwa pale nan non pèp Pòtoprens konsa. E kit mwen se swa Smith George, whatever lòt moun ki poste, ki bagay, ki this, ki that. E si m pa di nou bagay, e pa sa, si m di nou bagay, e sa l ye. Mwen tande, si aksyonè di nou yon bagay, se sa l ye. Alright, so m la pou m akonpanye yo jiskobou, kèlkelanswa, m pa konnen. Kòm mwen m se yon depòte, mesye yo pral New York, m pa ka ale. Si yo pral Sendomeng, m pa ka ale. Men si yo pral Lagonav, kote lanmè, m al ansanm avè yo wherever. Donk, m regrèt wi. M te vin la pou lopital la pa t ka kenbe nou non. Se sa pou manadjè. Wè lè w renmen yon moun, se pa sèl nan bon moman lè w ap bay blag avè l. Lè w gen pwoblèm tou, fò w ka parèt epi w di sa k pou fèt la w ap fè l. Nou konprann sa m vle di nou? Sa k pou fèt la n ap fè l. Donk, mwen di, si m ka reponn avèk ti sa, m pa wè kòman m pral rele yon moun li pou. Mwen, ni pou 100, ni pou 50, ni sou 30, ni sou 40. Pa fè sa, silvouplè. Rann mwen sèvis la, pa fè sa. Wi. Sa ka toujou rive fèt pou kote gen yon zanmi ki renmen l anpil, m pa konn kòk koko m gen dwa pran telefòn la. Ou vle rele kòk koko e ou menm. Menm mwen menm, pa kontakte m pou afè kòb. Pitit li an chaj de bagay sa yo. E si nou ak sante wi, mwen la avèk si gen yon zanmi pwòch ki pase avèk mwen, konn Izolan, big zanmi kòk koko, e makomè, Manèt Siwo li konn genyen la nan kisa sa? Makonbwaz. Nan Makonbwaz la. Moun sa yo se kòk koko chouchou yo ye. M sezi m wè m rive la anvan Izolan. M voye mesaj la Izolan, Izolan. Men madanm ou, ou bo avè l sou bouch deja, m poko bo. Vin wè fi a papa. E lang li yon ti jan lou, e li gon bò la ki sanse yon ti jan bagay, so tout sa yo rete pou terapi fèt. An gwo, se sa m te vin di nou, silvouplè, rann mwen sèvis. Li pa pèsòn moun. Pèsòn moun, si nenpòt moun ekri nou, di nou bagay ki gen rapò avèk lajan, di aksyonè te pale, li di pitit Kòk Koko an chaj de tout bagay. So Kòk Koko gentan fè scanner la pou konbyen dola ameriken? 300 dola. 300 dola ameriken. Peye chanm la, yo, m pa bezwen di nan ki lopital li ye, men Kòk Koko pa lopital jeneral, Kòk Koko pa nan ti lopital bagay. So, se paske nou renmen gade moun sou aparans. E Kòk Koko nou t ap gade a, nou wè li nan lari a, l ap enjoy li bagay, se li k vle. Tout kondisyon reyini pou Kòk Koko ta nan yon gwo kay, gen sèvant k ap fè manje pou li. Men chak moun gen vi yo. Sa e chwa pa l. Sa e chwa l. E lè moun yo nan laj sa yo, yo pa ka goumen avèk yo. And se kite moun nan, lesansyèl, fò l cho rantre, li chanje rad li byen, nou pa janm wè Kòk Koko sal, se sa ki pi bèl. Kòk Koko toujou kenbe cheve l. And se sa m ap di, m pa ka pale anpil kreyòl, m konnen lang mwen lou. Alright, se sa pou m te di nou. Mèsi pou tout moun ki te vrèman enkyè. E mèsi pou anpil moun m wè ki voye ti tonton kriye sou telefòn mwen, nan WhatsApp mwen. E si w al nan WhatsApp mwen la, mwen gade bagay mwen mete sou Facebook la anlè a foto a, nou ka pibliye l pou moun k ap fè rimè yo. Nathalie te bo zèl li pou te ba yo. Sa k fè nou pa kopye Machann Zen Ayiti? Sa k fè nou pa kopye, m ap pale a blogè yo, moun k ap fè bagay a sansasyon pou fè money, pou fè views and stuff like that. Sa k fè nou pa kopye Machann Zen Ayiti? Kopye Kesnel Dorlean, kopye Guy Wewe, Carel, sa yon moun, wi, bagay k ap fèt toujou. Yo wè m koule pou misye. M koule. M pa bezwen fas, m pa bezwen moun vin di m koule. Fò m koule pou m regle biznis mwen. Se nan regle biznis mwen wè, poko gon bagay la mwen vini. Mwen vini. Mwen vini. Mwen vini. Mwen la an chè e an zo. So, kèk pa ka fè gwo efò, epi mwen figi l.